Se sa k te konn fè m pè, e sa k te konn fè m pè, e sa k te konn fè m pè. Sa ka pran, w ap montre nou. Pa twò ale. Pa twò ale. Pa ale. Ok. Alò, yeah. Mwen pale, mwen pale. Wi. Wi. Ou konprann? So. Ok. Mwen t ap di w ke. Mwen pale, ou mèt pale, ou mèt avanse. Mwen avanse. M ta pral eksplike tou, ann gade pa egzanp gaz, paske sa trè enpòtan pou moun yo konnen, se pa sèlman zen depi ba, eksetera. E lè pa egzanp ke ou, kòmsi, te gon epòk, yo wè Etazini menm pa egzanp ke Etazini kòmsi pa gen Ayisyen, kòmsi depi jou tout moun se Gracia Delva. E pral gon epòk, lè pwomotè pral pwograme pa egzanp Zenglen, yo oblije mete Zenglen and Gracia Delva. M pa konnen sa ki te pèmèt sa pa egzanp Gracia. Pa egzanp, anpil, anpil pwogramasyon Zenglen, sitou pa egzanp an Ayiti, yo mete Zenglen and oubyen plis m pa konnen whatever. Men kòmsi lè w ap fè pwomosyon Zenglen, ou fè pwomosyon an otou de Gracia Delva pa egzanp. Sa ki te pèmèt sa Gracia? Se pa yon bagay ke m te konn, se pa yon bagay ke m te konn chèche, se pa yon bagay ke m te konn mande, m te konn bezwen. Ou konprann? Se pa, m pa t toujou, m pa t toujou dèyè sa paske natirèlman m se yon nèg, se moun ekip mwen ye, ou konprann? Lè m di w mwen, m se moun, m se kolonn, m se nèg, m se nèg ki kwè nan konbit, m kwè nan kolonn, ou konprann nan mezo. Sa vle di ke m kwè, m pa kwè. Ou pa dizon avèk pwomotè yo? Yeah, e sa m ap di w, m pa kwè nan solo. Jisteman, e sa te vin konn kreye de pwoblèm anndan band nan, paske se ton band li te ye. Se pa dizon avèk pwomotè yo ki fè yo t ap fè sa? Non, non, ditou. Men sa k pèmèt sa? Paske yo toujou, depi yo mete Zenglen, yo toujou vle mete Gracia tou akote l. Zenglen plis Gracia, m pa konnen, men Zenglen Gracia, whatever. Piblik lan gon jan. Paske it's business, piblik lan gon jan, gon jan li vle achte l. Gon jan se piblik lan ki chwazi jan pou l te achte l la, ou konprann sa m vle di w. Se pa mwen ki t al dèyè l, ou konprann. M pa t al dèyè l, m pa t bezwen l non plis tou, ou konprann, but li vini. Blessing. Ok, ok, ok. Sa vle di se yon bagay kòmsi li fèt se menm jan m ap gade lòt moun ap wè la, se konsa w wè l tou. Ou wè just se pou se konsa. That's it. Ok, ok, ok. Lè w ap gade pa egzanp jodi an Gracia, w ap gade tout one man show kòmsi atis k ap mennen djaz yo. E sa y ap fè an tèm dabiman, whatever, tout an tèm de koneksyon, etc. Èske pa egzanp ou wè gon bagay kòmsi ki fèt deja, kòmsi ki ou wè ke ou pa t fè deja pa egzanp? Èske ou gade sa? Non, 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 fò m di w, m renmen gade nèg yo la, semèn sa, tout nèg yo fre, nèg yo ap fè, nèg yo bèl, ou konprann, nèg yo ap fè stil yo, tout nèg ap fè, m wè tout nèg yo ap fè stil yo, ou konprann. M wè tout nèg yo, m wè tout nèg yo, tout nèg k ap parèt la yo, tout fre man, tout nèg yo leve pye yo man. So, yo vin konprann ke gon travay ki te fèt, ou konprann sa m vle di w, pou ke yo menm, yo, sa ki enpòtan se ke nèg yo leve pye yo man. Nèg yo clean, e pa gen chantè la jodi a ki pa clean, ou konprann. Ok. Sa vle di, bon, sèl Gazzman ki toujou bay ti pwoblèm. Ou konprann? Gazzman. Ou pa ka lage konsa, Gracia. Ou pa ka lage konsa, monchè. Gazzman bay pwoblèm nan kisa, Gracia? Nèg k ap manje raga mannapen. Gazzman, on nèg k ap manje raga mannapen. Ou pa ka lage konsa, monchè, Gracia. Ou pa ka lage konsa. Gazzman bwè raga mannapen. Ok. Antre Gazzman avèk Arly, sa k bwè plis? Sa k bwè plis? Paske m wè Gazzman fè mizik, men boutèy la, etc. Gazzman, non, misye bwè raga mannapen, li menm. Se raga mann li menm sa fè, li bwè raga mannapen. Ou pa ka fè sa, monchè, Gazzman. Ou pa ka frape Gazzman konsa. Gazzman ap dòmi la, ou pa ka frape l konsa. Ou pa ka frape l konsa. Mwen menm, gen. Misye bwè raga mannapen. Misye bwè raga mannapen. Alò, Gracia Delva, mwen menm, mwen te di l toutalè nan entwodiksyon m nan, paske mwen menm, on moun ap pale de Gracia, ou ka just, depandamman de petèt enterè ou, ou ka chwazi pale mal ou byen, men kòmsi jiskaprezan nou nan an 2025, Se di pa gen anyen ki nouvo prèske sa k ap fèt la yo. An tèm danimasyon, jan nèg yo ap anime piblik, jan nèg yo ap abiye, kòmsi prèske tout bagay sa yo se bagay ki te fèt. Se bagay Gracia te gentan fè deja. Donk, se kòmsi m te ka di, m te ka di ke chant, m pa konnen, whatever atis yo, y ap swiv, y ap gade yo te gentan wè y ap fè de bagay ki te gentan fèt deja, kèlke pa, Gracia Delva. Se konsa m wè l, m pa konnen, petèt, èske, petèt ke mwen nan erè, men m pa, m.